nivo degradasyon sitiyasyon sekirite ak kantite kadav sa yo òganizasyon dwa moun yo resanse pou yon peryòd trè kout, fòk nou ta mete fas a responsablite yo moun ki te gen djòb pou fè sekirite peyi a, lapolis, lajistis, ministè enteryè, Konsèy siperyè polis nasyonal la, Konsèy siperyè polis nasyonal la, CSPN. Nouvo rebondisman nan dosye asasinay ansyen batonye lòd avoka Pòtoprens yo, mèt Monferrier Dorval, se konfime genyen plizyè pyès a konviksyon nan dosye lanmò mèt Dorval lan ki disparèt nan grèf tribinal premyè enstans Pòtoprens lan. Sepandan, telefòn ansyen batonye a ak 2000 dola ameriken ki nan dosye a pa pèdi, piske grèf lan pat mete yo nan menm espas lan, jan enspektè direksyon santral polis jidisyè yo te mande pou kapab byen sere telefòn batonye an ki se yon pyès enpòtan nan kad ankèt sa. N ap raple konsta yo montre aklè genyen 2 tiwa ki kraze nan grèf pakè a alòske pòt prensipal lan pa kraze. Antouka jij depè depi lendi 19 oktòb lan te deja fè konsta yo, daprè sa Marc Gerson Philistin ki se kolaboratè nou ki akredite nan palèdjistis pou Radyo Karayib rapòte. E w ap jwenn sa pase l pase paske pa gen menm yon ti kamera nan palèdjistis. Men an anba tou, jan nou fè l nan kè grèf la, jan y ap esplike l la, se yon sitiyasyon konplike. Non, kamera, ou ta ka wè menm lè moun nan ta maske, ou ta ka wè pwofil li, pa gen anyen. Ou konprann? Sa di yon enstitisyon konsa. Men palèjistis la pa menm nan kay pa l menm, se petèt leta gen dwa vin gen pwopriyete a koulye a, se yon ansyen batiman anbasad amerikèn. E ladan l palèjistis la ye. Se sa m di w. Palèjistis ki te tonbe nan zòn lekòl nòmal yo, donk li pa janm repare li, pa te gen pwojè pou repare palèjistis la, men pa gen posiblite pou yo ta ka pataje espas kou kasasyon an, piske avan kou kasasyon te prèske nan menm batiman a palèjistis la kote l te ye. Paske kote l ye anba la, li pa bon, li pa fè onè tou a jistis peyi a. Non, men sa m ap montre w la, se ke sa di pa gen, y ap di w pa gen okenn mwayen pou retrase sa k pase a. Wi, paske yon moun annik vini, l pran, li pran bagay, epi apre sa l ale. Wi, se youn nan dilèm tou, nan travay jij enstriksyon yo. E donk, kòman w pral mande jij lan pou l fè, pou l enstwi yon dosye, yon afè, pandan kò de deli an, li pa jwenn li? E kòman l pral apresye dosye a? Ou vini, ou di nèg la te nan kanbriyolaj, li tire sou moun, men kote zam nan? Li pa gen zam. Lè w fè balistik la. Ou mete jij la nan yon sitiyasyon difisil pou l pran yon desizyon. Sinon ke libere moun nan. Libere moun nan, mezanmi, trè souvan, w tande, bandi sa parèt, li libere. Donk, se jan de pwoblèm sa yo ki E se pa san rezon tou, non. E pa san rezon yo kite lajistis la nan jan l ye a la. Ou konprann? Jan l ap fonksyone a la. Se pou yo, lè yo kapab itilize l, pou yo itilize l. Pwen final. Ou konprann? Yo kite l ap fonksyone la a, kou wè si se te an 1804 nou te ye. Ou konprann? Pa gen anyen ki modènize. Wè. Epi pou lè yo bezwen fè deblozay, yo fè l. Epi tout moun pase. Jan sa te anonse, odyans koreksyonèl ak sivil yo rekòmanse kòmsadwa nan tribinal premyè enstans Pòtoprens ayè madi an. Tribinal la tande plizyè dosye koreksyonèl, pami yo Leretik Jean Marie ki te jwenn arestasyon l depi lane 2016 paske l ta ap itilize mariwana. Tribinal koreksyonèl la libere aprè 4 lane li pase nan detansyon prevantiv pwolonje. Aprè 4 lane nan detansyon prevantiv pwolonje, finalman, sitwayen sa jwenn liberasyon l. Yon odyans Maguelson Philistin te swiv pou nou, l ap prezante n yon repòtaj. Se 2 lòt prizonye ki pote l pou franchi sal odyans lan. Maladi ak Penitansye Nasyonal fini ak Lévitique Jean Marie ki arete depi lane 2016 paske lapolis te jwenn bò kote l yon sibstans ki ta sanble ak mayiwana. Lévitique t ap soude l, lapolis arete l, li konfime efektivman sachè a te bò kote l, men li pa konn vann. Wi, marijuana, yo jwenn li nan men m, pa gen pèsòn ki ka entèvni ke se pa moun li ye, li egal a mwen menm. Èske te konn lanmò vre? Wi, paske polisye a jwenn li bò kote m nan. Pèn ki pa ta dwe menm depase 6 mwa prizon daprè atik 63 lwa 7 out 2001, 4 lane nan prizon, men sou vizaj li ou tou wè menm 4 lane lopital p ap sifi pou trete l. Prevni an pa menm ka kanpe pou reponn kesyon tribinal la. Tout pwosedi yo respekte, deba patikilye yo fèmen pou louvri deba jeneral yo. Ministè piblik gen lapawòl pou rekizitwa li. Majistra Schubert Baptiste tranche konsa. Comment comprendre, en percevant le bien, il ne pourrait pas le faire, alors même qu'il l'approuve? Il y a une contradiction, une ambiguïté. Ne pas pouvoir faire le bien que l'on voit ou que l'on approuve, serait-il l'indice d'une faiblesse morale ou d'un pouvoir spécifiquement humain? C'est le champ de questionnement que l'on devrait effectuer afin que l'on puisse accéder à une certaine adéquation, à une certaine cohérence pour la manifestation de la vérité. Vu qu'il y a charge indiscriminée contre lui, de le condamner à un an de prison. Prevni an pa t gen mwayen pou pran avoka pa l, men gen 3 lòt avoka ki konstitiye pou li gratis. Konsèy defans lan gen lapawòl, youn nan avoka yo k ap reyaji avan menm yo pwodui demann yo, pale konsa ak manm nan aparèy jistis la. Tôt ou tard, la loi du karma va nous frapper peut-être de sa manière à lui. Parce que mettre un citoyen, lorsqu'il était arrêté, il avait une prestance d'homme, une prestance de l'être humain. Mais la justice l'a déshumanisé, l'a transformé en un être, s'il ne souffle pas, je ne pourrais pas avoir l'idée qu'il s'agissait d'un être humain. Donc, magistrat, voilà l'état dans lequel se trouve notre justice. Klòch sonnen, tout pyès dwe depoze pou prezidan tribinal la rann desizyon l. Majistra Lucien Georges kondane l pou 6 mwa prizon pandan l benefisye lwa 4 desanm 1893, anpil moun konnen sou non lwa Lespinasse. Lévitique Jean Marie libere. Le condamne en conséquence à 6 mois de prison ferme, dit qu'il bénéficie la loi de Lespinasse. Kèk tan aprè liberasyon l, se yon bon samariten ki charite l yon pla manje ak yon po ji. Lévitique Jean Marie, menm si dwa l vyole, li kontan paske l libere. Bon, on moun ki achte manje a mwen la, bon, sa ye yon pakèt bagay pou mwen, anpil bagay, yon gwo jou. Se pi gwo jou nan lavi m ka egziste. Depi m konnen m fèt nan lavi m, se pi gwo jou. Sa k fè sa? Paske m fè 4 an prizon, m pa janm wè deyò. Se jodi a m resi libere. E aprè, pou 4 an prizon sa, pou sa m pase penitansye, menm si m ta fè 50 mwa yon kote, 4 an prizon sa m pase penitansye a, se 4 an prizon. Pi gwo mal ki ka egziste m nan lavi. Bon, m pral jis met yon fi. Se yon moun ki fè m kado manje a. Maguerson Philistin. Caraïbes FM. Aktyalite an a 6 è 22 minit sou Caraïbes FM, jounal tout peyi an, premyè okazyon, gran boulva mondyal lan. N ap rantre nan sa ki gen rapò avèk tak o tak nan mitan opozisyon an. Dirijan pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, minimize atak sèten responsab politik ki di yo nan opozisyon ki gen tandans remete kredibilite l an kesyon epi sal imaj li. Pawòl Moïse Jean Charles, alòske fè sa tounen blag, ansyen senatè Nò an di se paske li fè echèk avèk plan kominote entènasyonal lan ki t ap vize konvenk opozisyon an pou kowabite avèk rejim ki sou pouvwa a ki fè responsab pati politik sa yo anmè konsa kont li. Lidè pati Pitit Desalin nan pwofite anonse pou 18 novanm k ap vini la a yon jounen manifestasyon ki pral bout devan anbasad amerikèn ki nan Taba pou kontinye fè kominote entènasyonal la konnen pèp ayisyen an pa ka respire. Repòtaj Jean Paul Lundi. On gwo jounalis tankou ou menm k ap travay nan yon gwo medya tankou w, ou mete bèl chemiz, ou mete sentiwon anndan pantalon, monchè ap fè yon konferans, epi gade ki kalite non w ap site. Se grav wi, se grav wi, se grav, se grav. Se yon Jean Charles Moïse ki montre li konn bay blag, ki parèt devan mikwo ak kamera jounalis. Lidè Pitit Desalin nan pou l minimize deklarasyon sèten responsab politik li konsidere kòm medizan malpalan pa pèdi tan pou l reponn atak vèbal l ap sibi dènye jou sa yo nan medya. Li rale kèk mo kreyòl pou l lanse mesaj li a ki apèn vwale. Mwen panse se yon kesyon ap poze m, se yon kesyon dola, se yon kesyon kilè Jovenel Moïse prale, se yon kesyon sa yo, epi men se moun ki fin mouri politikman palan, m rele yo Dayna konn tiye, sistèm nan pa gen moun, epi men se yo k ap vin repete la. Lontan, lontan monchè, lontan, lontan. Li di l demake l de yon latriye dirijan pati politik pèp la konsidere yo kòm yon seri adye Lisbòn, vye chenn krizokal ki pa ka sèvi ankò. Fòk yon moun gen entelijans pou wè a kiyès l ap pale. Si n kwè Jean Charles Moïse, dirijan pati politik sa yo k ap akize l nan medya, se pouvwa a ki rekrite yo pou fè djòb sal la, ki se bay manti sou do l. Ameriken dwe pran leson. Yo tèlman pran leson. Ou wè jodi a, moun yo konn itilize pou pale pou yo, yo pa gen moun. Ou wè se yon seri de ansyen daya konn siye, y ap detere anba tè, vin pale. Jodi a m santi m konfòtab. Ansyen senatè Nò a pa panike. Li gaye wonn nan lè l revele yon akò sekrè ki ta genyen ant manm opozisyon an ak rejim ki sou pouvwa a ki vize pataje gato a. Jean Charles Moïse kontan anpil paske daprè li, li dejwe plan sa a entènasyonal la te met sou pye. Plan ameriken ki gen pou te fèt nan jou pase yo, Pitit Desalin kraze l avèk pèp ayisyen an. Ou konn ki plan yo te genyen? Yo te gen yon plan kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa an 2022, epi bay opozisyon an premye minis ak gouvènman an. Lè w tande responsab ameriken yo te di w gon negosyasyon k ap fèt lè yo te nan rankont o nivo entènasyonal, swa nan Nasyonzini oubyen nan Depatman Deta, rankont la te fèt vre ant opozisyon avèk sektè ki yo menm pati politik ki nan tèt kale yo, plizyè pati. Pitit Desalin kategorik, zafè antre nan kòkòday ak opozisyon sa a k ap fè tout afè l anba tab, pa gen sa pyès. M ap repete l ankò, lè w te rele anmwe a, se paske nan negosyasyon yo di w y ap jere Pitit Desalin. Se mo jere a m te konbat. Afè moun ap site non m alòske mwen m pa konn anyen. Pou fè detraktè l yo fèmen bouch yo, Jean Charles Moïse demanti kou chen pawòl Edmond Supplice Beauzile ki ta fè kwè. materyèl ak ekipman Pitit Desalin itilize nan kanpay aspèsyon kont pwopagasyon kowonaviris la, se ta yon kado rejim ki sou pouvwa a. Madanm prezidan an ap mete men nan kowonaviris, m wè se yon seri de ti mas tou piti avèk yon seri de ti kil l ap bay, podyab. Epi nou se pitit Desalin wi pèp ayisyen. Yo nou pa nan rans ak pèsonn moun non. Ou panse pouvwa sa ta gen materyèl sa yo e yo pa t ap fin anwo yo nan peyi an? Ou pa lè n soti n al nan yon zòn nou fè zòn nan tranble, se pitit Desalin nou ye. Pati sa di l vle fè politik la yon lòt jan. Se yon chanjman estrateji. Dezòmè, depi gen katastwòf natirèl, popilasyon nan pwoblèm, pitit Desalin ap reponn prezan. Kite demen maten m tande gon inondasyon Jeremi, n ap prezan. Demen maten, kite m tande gon lanmò kay, n ap prezan. Nou bay tèt nou misyon sa a, pitit Desalin. Nou pitit Desalin, sèt fwa si, nou pa pou kò nou pèp ayisyen. Dirijan politik la yaya kò l nan lari Kap Ayisyen 17 oktòb ki sot pase la, li trennen dèyè l yon latriye moun k ap manifeste pou mande Jovenel Moïse tchoula kò l nan tèt pouvwa a. Jean Charles Moïse kwè dezòmè Deba a fini. Li pwouve tout moun se li ki lidè opozisyon an. M te vin pale avèk laprès, se pou m montre yo sa k pase nan Okap Ayisyen avèk swadizan se de moun ki pran echèk nan kapital la. Kidonk, se yon kanè pèp ayisyen bay klas politik la, nou voye yo remize. Se pou yo remize, pou yo konnen pèp ayisyen pran desten l an men. Li konte foule beton an nan Pòtoprens. Randevou a kase 18 novanm k ap vini la a. Devan anbasad amerikèn nan Taba, se la a Jean Charles Moïse vle ale tèt dwat. Men l di l pa konte sou prezans plizyè dirijan politik depi w di devan anbasad amerikèn, tout anndan vant yo bouyi. Nou vle anonse tout moun, 17, 18 novanm, mobilizasyon pral fèt nan tout peyi a. Ou wè nou menm, se pa nou k pral lanse l. N ap pale avèk kèk moun nan sosyete sivil la pou yo lanse l, pou nou lonje men mwen. Ke tout sektè yo, pou n fon sèl, pou n mobilize pou n al devan anbasad amerikèn. M konnen gen moun k ap al di pitit yo gen dyare, yo pa ka ale. M konnen gen de moun k ap al di yo gen dan fè mal, yo pa ka ale. Nou, nou fè apèl a tout peyi an pou n pa al kriye devan sèkèy la, men nou pral kriye devan mò a, 17, 18 novanm. Kritik ak akizasyon k ap sòti toupatou sanble pa brindeng Jean Charles Moïse. Tankou yon gladyatè ki nan arèn, lidè Pitit Desalin nan kwè nan tèt li. L ap mete KO youn aprè lòt dirijan politik ki nan opozisyon an ki gen ajennda ki depaman ak pa l la. Ou wè la a, m ap ri yo, m ap mande kisa yo pral fè nan jou k ap vini yo. Ti pawòl y ap di yo, se ti pawòl ki pa sòti la anndan otèl la ki rive deyò an. Dayè lè pawòl sa yo vini, pèp la gade ki kalite moun k ap pote pawòl la. Kounye a, n ap fin elimine sektè politik ki se ganstè. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi Jean Paul.